Gon kamarad, se nèg Gonayiv. Misye nan 17èm pwomosyon PNH la. Gon lòt ki nan 24èm pwomosyon PNH la. Nèg sa yo nan team Dimitri a. E se yo menm ki t ap pase, e se yo menm ki t ap vide bal sou etidyan yo anndan palè. E youn ladan yo k tiye di Grégory Saint-Hilaire. Se youn ladan yo k tire Grégory Saint-Hilaire. Mwen m di w, youn se nèg Gonayiv, li nan 17èm pwomosyon PNH la. Lòt la jisteman, li nan 24èm pwomosyon. Gen nèg anndan USGPN nan, sa k ap fèt la la deranje yo anpil wi. Gen nèg lè yo rantre lakay yo leswa ki kriye o pwen ke madanm yo oblije ap vide dlo sou tèt yo tèlman endinye wi. Gen nèg ki pale avèk moun. Gen nèg anndan USGPN k al wè de prèt, de pastè pou yo pale avè yo, pou yo esplike yo nan kisa peyi a rive la. E jodi a, sa peyi a ap tann, se ke l ap tann ke lidè moro sa yo, lidè relijye sa yo, l ap tann ke de moun pwofesyonèl pran pozisyon pa rapò a repiblik la ke yo antere e wayote sa a ke nèg isi anvi enstale. Jodi a, nou nan yon sitiyasyon kote ke Konferans Episkopal la fè l soti nan silans li. Federasyon Pwotestan Dayiti an, ki li menm an premye pran pozisyon, k al di Mèt Mecène Jean Louis ke l ap sipòte l, ke li avèk li, ke l estime ke l se yon moun de kouraj. Nou panse ke se yon gwo bagay ki fèt. Nou panse ke Federasyon dè Bawo, Asosyasyon dè Majistra, Yo pral fè menm jès la lòt aprè midi a, daprè enfòmasyon ke nou aprann. E se sa veritableman ki enpòtan. Il fo ke fòs moral peyi a yo soti lan silans yo devan deriv, devan konplo k ap fèt kont peyi sa a. Mwen te toujou di w li, Nasyonzini se yon repè de vwayou, de bandi ki vin ann Ayiti pou fè lajan. Dayè m ap raple w li, si w bliye sa oditè, Se brezilyen ki vin aprann ayisyen fè kidnaping. E lè yo te bare jeneral brezilyen an lan kidnaping an Ayiti, nou rann ni kont ke nèg ki te nan kidnaping avèk li, fiziye l lan otèl Montana. Fò pa bliye sa. Trè byen. Donk, se pou m di w sa, ekip moun sa yo, team sa k anndan an, yo gen de afè pa yo y ap regle. E poutèt sa, m di w, anndan USGPN, gen 3 kò palè. USP, USGPN, 4 team. Men kamarad sa k rele Dimitri Herard la, li tèlman gen pwisans, li konn vle moutre w menm ke USP ak 4 team p ap travay. Se USGPN. E li kòmanse depi avan, avan l te pran tèt USGPN nan. Men m di devan sitiyasyon sa a, Grégory Saint Hilaire, gon kamarad yo ap ede fon rapò pou lave tèt yo devan dosye sa a. Nèg yo lave deja. Ou janm tande DCPJ? Yo kwè. Se yon kamarad Senmak. Tande byen sa m di w la. Yon kamarad ki nan responsab kesyon an nan Senmak, nan USGPN, ki se nèg Senmak li ye. Misye tèlman twouve l nan ti soulye l, se de bakòp yo vin ba li ede l fon rapò pou al de, pou al pote bay DCPJ. Pou al lave tèt yo devan DCPJ. Donk dosye Grégory Saint-Hilaire, talè w pral tande DCPJ fon rapò klè, epi tande enspeksyon jeneral de sesi, sela, epi le dosye est classé. Se pa vre. Li ka klase sou apredye, men lè apredye vin apre Satan, w ap wè dosye a regle. Mentnan mwen di tèt mwen kounye a, devan sitiyasyon sa, lopozisyon dite démocratique. M te di yon bagay yè, m ap repete l maten an. Gen de moun nan lopozisyon, fò m sispann ba yo pale. Ou konn poukisa? Yo pale pou pale, m pa wè estrateji a. Yo pale pou pale, m pa wè volonte, m pa wè fòs d'agir, jisteman, pou antre nan batay la. Romanes, m kwè ke opozisyon jodi a fò l opozisyon pliryèl. Fòk ke nou pa kite responsablite a sèlman sou sektè demokratik. Fò se la nasyon ki veritableman pran responsabilite l pou l avanse. M sot pale a nasyon, m di l ke sa l ap tann. M sot pale a nasyon pou m di l ke li pa bezwen moun ki pou vin di l pran lari a. Li pa bezwen moun ki pou vin di l jan l ap viv la pa bon. Li santi sa, li konnen sa. Men m di lopozisyon, moun ki di tèt yo se lidè, moun k ap bay direktiv yo, leve kanpe. Kote moun sa yo? Depi dimanch m pa tande yon lidè opozisyon an ki pran de pozisyon klè, ki anonse de bagay. Fò y anonse de bagay. Kote yo? Lopozisyon, les leaders de l'opposition. Kote yo? Fòk omwen yo pran de pozisyon, fòk omwen Yo bay direktiv la. Si Joseph Lambert t al nan rankont a Jovenel, yo fè dil yo. M pa kwè tout nèg nan opozisyon an ka fè dil yo non. M pa kwè sa non. M pa kwè tout nèg nan opozisyon an ta oblije antre nan dil pou kite nasyon an, pou kite popilasyon an ap mouri. Aranje nou. Pran responsabilite nou. Paske moun ki mouri yo, se vre yo ka mouri jisteman pou yon batay, nan yon batay pou libere peyi a. Men lè n ap pale, n mande yo aske nou pran lari a, yo tande nou. Mentnan, la popilasyon ayisyèn li nan yon kontèks difisil, la mas ayisyèn li twouve l nan yon sitiyasyon tèt chaje, l ap bezwen tande nou, l ap bezwen nou bò kote yo. L ap bezwen nou bò kote l. Asime responsabilite nou. Asime responsabilite nou. Lopozisyon, militan yo k sou chandmas la, yè, k ap filme militan k ap tire kout wòch, jounalis yo k sou channmas k ap tire, k ap filme jounalis, k ap filme militan avèk polisye k ap tire kout wòch, yo pran 2 bal. Gen youn ki pran bal nan vant. Eta sante li, ou pa konn kouman l ye. Travay jounalistik la l ap fè a, se vre l pran yon bal nan kad travay li. Men polisye yo, m ap gad 2 videyo, m gad yon grenn videyo, M gad 2 videyo e plizyè foto. Mwen gad yon videyo kote ke gon kamarad ki di yon polisye konsa, li pa anpeche w fè travay li, epi l bay misye yon kou nan do. M mande kiyès li ye, yo di m se yon jounalis. Li pa gen vizaj, m pa wè vizaj la, m pa konn si l se yon jounalis vre, e m pa wè kamera a nan men l. E lè m mande enfòmasyon, yo di m genlè se kamera l la polisye a pran, lè polisye a ap vire l epi l frape polisye a nan do. La violence d'où qu'elle vienne dwe kondane. E yon jounalis, menm nan rèv, pa gen dwa leve men sou yon polisye. Menm nan rèv. Polisye a menm nan rèv tou pa gen dwa leve men sou jounalis la tou non. Polisye a pa gen dwa leve men sou moun tou kou non. E le policier, menm nan rèv, ou pa gen dwa leve men sou yon polisye. Men m toujou ap di sa, m pa fè kamera, m pa fè jounalis kamera. M pa fè laprès ekrit tou. E poutèt sa gen de tèks yo ekri, yo ekri tèks radòt yo epi yo met non m anba l. M toujou pa okipe yo paske m pa fè près. Men m toujou di tèt mwen, jou m t ap fè près e kamera, yon polisye vini pou pran kamera m nan men m, m ap fè w kado. Sa e mwen k ap fè w kado, se pa ou k ap pran l. Men li inakseptab tou ke yon jounalis ou frape yon polisye e ou frape l de do. Inakseptab, kondanab. M ap gade yon foto kote yon polisye ap trennen yon nèg nan yon mayo, yon lòt nèg leve pye l. Kote pye a pral desann la, l ap tonbe egzakteman sou janm kamarad la, militan an. Li ka kase l. M panse polisye yo wè foto sa yo. Yon pakèt ladan yo pa moun non, Romanes. Si yo wè yo, gen anpil ki moun tou. M gen k ap ekri m la, pwofesè Leonidas. Non, gen k moun. M gen k ap ekri m la k ap di m Romanes yo fristre wi. Sa m ap esplike w la, sa m ap esplike w la, se ke lè w pran yon kò pa egzanp tankou RGPN, Mwen di w, se nèg anndan USGPN ki di kiyès ki tiye Gregory Saint Hilaire. Se nèg anndan USGPN ki di men 5 nèg ki te lan machin yo. Se nèg anndan USGPN k ap rakonte de bagay. Men, konprann byen, Romanes, nèg sa a yo, yo gen de soufrans moral ke y ap travèse. Paske yo rann yo kont ke gen yon minorite ki pou lajan, vann nanm yo, vann konsyans yo, bliye sèman yo kòm polisye, epi k antre lan yon dinamik k ap konpòte yo kòm vwayou, kòm voryen. M panse gen, mwen menm, Aprè sa k te pase nan manifestasyon 20 novanm nan, m te di tèt mwen, m reflechi anpil. Lè m t ap di èske yo pa kouvri kesyon, jounalis pa kouvri kesyon ki gen rapò a CSPN, lapolis la. Lè m rive lakay mwen, m reflechi anpil. E m te di m ap vini, m ap pran yon mwa, m p ap janm pale de rapò gen bagay ki gen rapò a lapolis. Epi m reflechi, m reflechi 3 bagay. Mwen reflechi paske ladan yo m konnen gen de polisye k se moun tout bon vre, moun avèk M, anndan yo, nan venn yo gen mounite a k ap koule. M reflechi pou m di tèt mwen, 5 polisye yo te arete nan kesyon Dorval la, k pa nan anyen an, si se pa t Fantom, si se pa t 2 polisye, pa t laprès an pati, yo t jiskaprezan t ap koupe nan prizon ilegal pou anyen. M reflechi gen 4 ki nan komisarya Dèlma 33 lapolis ap fè pase mizè. Radio Mega. Paske gen youn ladan yo k rele David Zidor ki se nèg nan Nip ki te sekirite Kasi. Ki ta pral lakay li, ki malad, 2 polisye te akonpanye l, yo arete yo pou granmesi. Mwen di nèg sa yo, lè w panse de. Se vre yo ka de yon sitiyasyon, yon lè te komèt yon bavure, yon lè te fè yon tenten. Men kounye a, lè w gade ka yo, y ap pini yo pou granmesi, ou di tèt ou, mounite ki nan ou a fè ke ou di tèt ou gen de bagay ou ka pa. Men e lòt yo? Yo pa rann yo kont ke se frè dam yo ki ap pase nan betiz. Se frè dam yo ki viktim. Yo pa, men se sa m pral di. De polisye ki di tèt yo pou yon avantaj kanmenm, 10 000 goud, 5 000 goud, 25 000 goud, menm 50 000 goud, fè w kado yon moto, ba w de pwomosyon, lè chèf la ap manje, w manje menm kote avè l. Sa pa retire nan ou sa w ye kòm moun. Donk sa pa mete tou nan mounite w. Gen de sitiyasyon k rive, se konpòtman nou k pral fè yo pini dot moun tou. Byen okontrè, lè odè san sou yo lè y ap manje a tab. Wi, odè san sou ou. Men nan lè w ap pale de polisye ki di w sa. Gen de polisye jisteman anndan palè k kite. Se paske yo pa santi yo konfòtab wi. Gen de polisye la, m ap pale a youn maten an la, pandan poz la m ap pale avèk youn la. Li di m Romanes se se aranje li, Romanes aranje w kite peyi a, mwen menm m ap aranje m kite l tou. On polisye k ap di m sa. Bon men tankou m sot di l talè a, m di misye si nou tout kite sa l ap fè? Sa nan sa peyi a ap rive? M di l men kanmarad fò w konprann ke se yon batay li ye. Ou ka dekouraje yon moman, men aprè sa fò w met kanson nan tay ou pou w konnen. On nan kò dentèvansyon wi. On polisye k ap di m Romanes mwen menm se aranje m zafè w si w rete. Mwen menm se demach m ap fè m kite peyi a. On polisye. Men nan sa k ap fèt yo kounye a, li deranje l tou. Radio Mega. Lè de bouwo ap konpòte yo kòm bèt sovaj, li deranje moun, moun ki gen mounite a ladann tou. M ap mande m si se yon piki yo bay nèg la. Lè y ap mete w, y ap mete w nan klan sa, yo ba w piki, yo ba w yon konprime, ou retire tout sa w gen ladan w kòm moun. Yo pa t janm moun non, Romanes. Non, m panse yo te moun. Yo pa t janm moun. Bon kote yo rive? Tande, yo pa t janm moun. Tande, tande. Li nan fatra, li viv byen. Li manje lan bak la, li pa pa di l anyen. Gen de moun ki nan lapolis la, pwofesè Leonidas. Nèg ki renmen l, nèg ki ta prale vokasyon l te doktè, enjenyè, avoka, agwonòm, ki pa ka al nan fakilte, ki al nan lapolis la, k al fè yon pastan, avèk kòb lapolis la, l ka tou peye yon fakilte pou l al nan sa l renmen an. Tout sa w di la yo bon wi. Wè de moun sa yo? Wè nèg k ap fè lapolis avèk kè l la? Se moun sa yo k chèf la. Kòmsi ki wè nan li chèf. Lè w wè yon polisye, se leta wi l senbolize. Wè moun sa a, l ap fè lapolis la avèk kè l. E se li tou wi k ap w ap konsidere kòm moun ki moun nan. Men wè nèg ki te vokasyon l se te doktè, vokasyon l se te agwonòm, enjenyè, sesi sela, ki yo jwenn yo antre l nan yon koulwa l ka fè nenpòt bagay. E se yo menm tou, lè y ap fè aksyon sa a, yo jisteman vin fè de moun ki polisye tout bon vre, ki gen mounite nan yo, yo pini, aksyon an pini yo. Konpòtman yo fè jisteman yo rive sou li. Mwen menm mwen kondane. Gon bann egri, gon bann egri k la a, paske yo pa t mande nèg la pou l al lapolis. Nèg la antre lapolis, men l konprann ke lapolis la se yon tranplen ki ka pèmèt ke l fè tout move zak pou l fè lajan, pou l anrichi l, pou l fè kalite bagay. Jodi a, m panse ke nou nan yon sitiyasyon kote ke fò chak moun gade tèt yo nan yon miwa pou di tèt ou, èske w se moun? Èske ou deside goumen pou avanse? Èske peyi a w ap kraze bra l pou kite l jan l ye a? Èske w ap tounen youn pami tout esklav ke nèg yo deside mentni nan sistèm kolonyal la? Radio Mega. Èske w ap aksepte ke matant ou, manman w, lè l t al nan faktori, epi se 3 adoken yo lage nan yon asyèt, nan yon kwi ba li, kòm ogmantasyon? Oubyen èske w ap dakò ke granpapa w, monnonk ou, papa w, l al travay anba solèy cho lan de swadizan pwojè, alò ke nèg isi se afè yo y ap regle pou yo fè lòt bagay. E afè k ap regle a, li regle nan tout nivo. Li regle nan tout nivo. Paske menm nan moun ou tande k ap pale yo, menm nan moun k ap pran pozisyon. Èske w raple w ke madanm sa yo yo arete la, madam Gauthier? Enfòmasyon m dispoze. Ou wè m pa site de non moun yo? M pa site de non, de non polisye yo. Pou de rezon. Men m di w youn se disetyèm pwomosyon, l se nèg Gonayiv. Lòt la se yon vennkatriyèm pwomosyon. Yo nan team Dimitri. Dimitri Herard gen team li anndan. E nòmal. Li nan team nan. E èske w konnen madam Gauthier arete a? Enfòmasyon m dispoze fè m konnen tou, se madam sa k te sou dosye Grégory Saint Hilaire la, e l te egzije aske yo mete polisye sa yo nan disponib pou li. Tande, tande. Yo met, li mande pou yo mete polisye yo disponib pou li, sa kreye antre li menm avèk Palè Nasyonal de gwo pwoblèm. M ap repete. Marie Louise Gauthier, enspektris jeneral, yo arete nan kesyon. Li fè 2 fot. Nan kesyon bagay koudeta rate a, koudeta fim nan. Li se yon enspektris k ap travay sou dosye Grégory Saint Hilaire. El te mande aske yo mete 2 polisye sa yo m sot site la yo, mwen bay enfòmasyon de yo la, disponib pou li, pou lajistis. Men m pral pi lwen avè w, Romanes. Youn nan pi gwo erè l fè, se rapò l fè sou afè dosye zam ki te pèdi anndan akademi militè a wi. Donk, apati de moman ke yon moun konsa konnen ke w frajil konsa, fò w konnen ke yo pa kab renmen w. Dotan pli ke, Li lan plizyè òganizasyon fanm k ap goumen sou teritwa a e li te lan denonse on pakèt nèg isi ki ap vyole timoun, de pedofil ki gen klèb k ap mache fè de bagay byen detèmine. Bon, mwen menm m panse ke jodi a lan lojik nou ye la, oditè, oditris, fòk chak moun pran responsabilite yo. Ou gen dwa vle kouri. Ou gen dwa kwè ou pral Chili, ou gen dwa kwè ou pral ann Ekwatè, ou pral an Florid, ou pral tout kalte bagay, eksetera. Men m ka di w li, mon frè, pran kanntè, pati, ale, disparèt, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Paske gon jou, gon maladi k rele nostalji. Lè l kenbe w, w ap wè se sou tèt ou tounen, menm si se ak on ti baton w tounen, ou kokobe, men w ap tounen vin la, vin pot doulè. Bon, petèt si w pa t goumen, w ap vin nan mizè ankò. Men si w te goumen, rezilta batay ou ka fè ke w tounen tèt frèt. Kòrèk, se sa k fè m di tou. Nan lapolis la, sa m prepare poz la mwen. Je condamne polisye sa, jounalis sa, si l se yon jounalis vre, m di w m pa wè kamera nan men l, men m aprann, lè m mande kiyès yo di m se yon jounalis, se polisye a k pran kamera l nan men l. Epi l tann polisye a voye, li bay polisye yon bouwad. Je condamne. Men se pa kondane sèlman m ta kondane pou polisye yo. Konpòtman bestyal yo, sèten ladan yo, fè ke menm nan konpòtman yo fè manke respè, menm nan Leta a. Wè nèg ki nan udmo isit yo, yo prèske pa pran yo pou anyen. Leta prèske pa pran yo pou anyen. Paske se de moun yo prèske itilize nenpòt ki jan. E w ap wè sa, udmo rive nan yon nivo kòmsi l kòmanse fè de retisans. Ou raple n lè yo te arete 5 udmo yo, aprè sa, sa k te pase? Gen de lòd yo te kòmanse bay udmo, yo te prèske pa pran. Men nan kounye a m mande tèt mwen èske se nan akademi y aprann li? M sonje m t ap pale avèk Yanick Joseph la. Li te di yon bagay ki te fè m pè. Li te di Romanes, nan akademi, gon moun ki t ap fè dwa penal pou yo. Oke? Yo te aprann li de gwo bout tonton lèlmi l genyen se avoka ak jounalis. O! De gwo lèlmi polisye a genyen se avoka ak jounalis. E m te reflechi, m still al reflechi sou bagay la, m mande tèt mwen, si de gwo lèlmi a yon polisye genyen se avoka ak jounalis, oubyen jounalis ak avoka, nan ki plas yon bandi ye pou yon polisye? Donk sa vle di yon jounalis avèk yon polisye pi danjre, yon jounalis avèk yon avoka pi danjre pou yon polisye ke yon bandi. Se grav wi. Yon moun ki leve avè w petèt, li pi danjre pou ou ke yon bandi. M chaje wi k ap pale avè m la a. M chaje k ap ekri m. M chaje k ap rele m. Gen youn nou konn pale, yon polisye Simo. L annik pran ti videyo a mwen, li di m, Romanes, sa w panse de videyo sa a? En videyo kote m wè nèg la frape, ki frape polisye a. M poko reponn non. Ou konn sa k fè m potko reponn? Gen de gwoup m pa fè rezo sosyal, m pa fè kòmantè sou rezo sosyal. Gen de gwoup WhatsApp mwen m li, m pa reponn. Ou konn poukisa? M ap pozisyon m pran la. E lè m pran la tout moun tande l, tout moun konnen l. Enben kòmandan men pozisyon m. Je condamne aksyon sa a e m di tèt mwen, an okenn manyè, yon jounalis pa gen dwa frape yon polisye. Frape l la se yon bourad li ba l de do. L di, ou pa ka anpeche n fè travay nou. Li blow, li ba l yon bourad. Epi misye tou kouri. M kondane sa e m di, men m pa nèg ki kòmsi yon polisye bò kou pral nan pot plent, m di n sa deja, m pa nan bagay konsa. Men m di tèt mwen yon polisye bò kou a remèt li sou plas. Wè si misye te fè sa, m pa t ap kondane sa. M t ap ba l kou a, l t ap remèt li li. Ou konn poukisa? Paske menm jan m di polis, jounalis la pa gen dwa bay polisye a kou a, polisye a tou pa gen dwa ba l kou. Lefèt menm ou kite stad, kite nèg la k ap filme travay li. Kisa yon jounalis ka reprezante kòm menas pou yon polisye ki a yon zam nan men l? Yon jounalis ki a yon manyetofòn, avèk nèg ki fè pou televizyon, avèk kamera l. Kisa l ka reprezante kòm menas pou yon polisye k a gwo zam li nan men l? Filme l. Men m wè lapolis devlope sa tou. A byen si, lapolis fè l li menm pou l imilye moun. Lapolis devlope estrateji sa tou. Li fè l pou l imilye moun. M gen 3 ka nan tèt mwen la sou plas. Jòj Alen, lè ajan bouro yo te bare m anba la, pi ba radyo a la. Mèt Ivikèl. Men Mèt Ivikèl la grav. Hein? Nèg yo klere yon flach nan je Mèt Ivikèl ap di, gade, gade sa, gade. Hein, Ekselans, Prezidan. Kot premye minis lan? Oke? E m aprann sa m ap di la jisteman. Se yon bout videyo. Yo pwomèt mwen pou yo voye videyo a mwen. Yo di m se pa, li pa sa sèlman. M ap gade ti videyo sa m di a, m ap gade l, li ka dire antre 8 segonn anviwon. M gen l sou telefòn mwen wi. Li ka dire antre 8 segonn. E m espere si m jwenn rès la, m ap tounen sou li. Oke? A oke. 5 segonn. 5 segonn. Nou pa anpeche w fè travay nou epi misye pouse polisye a nan do. Oke? Mwen m ap gade videyo a anba je m nan la. Ta sanble misye gen yon kamera, yon kamera foto. Oke. Misye gen yon foto, yon kamera foto nan men l. Nèg ki pouse polisye a l gen yon kamera foto nan men l. E se a men k gen kamera foto a li pouse polisye a. Oke, li bay polisye a yon bourad nan do avèk yon kamera foto nan men. Sa vle di se foto l t ap fè. 5 segonn sa dire. M swete wè plis. M swete wè videyo a nèt. Tanpri souple fè m jwenn li. Paske imedyatman m jwenn li, m ap analize l. M ta swete pale avèk kamarad sa tou. Bon, m ap tounen sou dosye sa. M ap jwenn misye.